epitou kounya la menm menm, lè m leve epi l pete batay ankò avèk mwen, li pran yon lòt kouto. La, se la, se yon lajan yo voye ban mwen. Anfèt, ou konnen lajan pwomosyon, lajan TikTok la yo, lajan lòt, lajan Zelle, moun ki peye bagay nan men mwen, lokasyon. Epi kounya yo voye lajan ban mwen, 2800 dola. Ou konprann? Kounya la menm, epi kounya li mande mwen 300 dola, m di l konsa la, m pa gen pou kounya paske m gen pou m peye kay mwen lòt semèn. Epi kounya genlè, pandan m live la nan bay bwèl tan anndan, li genlè wè kòb la. Men, mwen gen yon panèl de sekirite, yon kle sekirite m mete. Kòm se yon moun mwen abitye, li di m konsa, ouvri l pou li, li pral gade anlè a pou l wè jan kay la ye anlè nèt. Epi m ouvri l, mwen di konsa, lè w fini w a fèmen. Epi m wè l rete nan telefòn devan an pandan m al kouche. Epi kout kouto a reveye mwen, li ban m kout kouto a bò kou m, poum! Epi m voum leve, m konnen se vòlè k antre sou nou. M konnen se vòlè k antre sou nou. M di, wè, sa ki, sa k pase? Lè m gade kounye a, epi m wè l pa al kote m, m di, sa k pase la? Epi m pa konprann, lè m al nan douch la, m wè kouto a planke bò kou mwen. You know? Epi kounye a, lè m kouri, lè m gade m wè li retounen vin fonse sou mwen, paske lè l wè m leve a, l sezi. Li vini pou l pase. M pral esplike w talè, paske m pral, pitit, fò w ta anndan lakay mwen. Lapolis te vin la, m te mennen lapolis la, m mennen jij de pè, paske m gen kontak mwen tou, m te gentan fè rele mesye a tou, se yon moun ki trè koni, se yon aktè. Lapolis vin. Pitit yo mennen envestigasyon, m gentan jwenn vagabon, m gen foto li tout bagay, mwen gen adrès li, li vòlè tou lè 2 iPhone mwen yo pou m ka pale, li vòlè Samsung mwen, li vòlè bous mwen an, li pran bous la kounye a l fin kòb la la, li voye l jete. Men fich kòb la la, metrès e yon zanti, yon zanmi ki te voye l ban mwen, li voye l ban mwen, epi kounye a la m chache kòb la, epi pitit m fin al met kòb la labank wi, m met kòb la labank, vini m vini.